Mitan awogan. Wagwan man. Guerrier, on sèl ti limyè m limen, men on ti bagay tou piti, m pa limen anpil non. Okontrè, okontrè l fè nwa. Okontrè l fè nwa. Ok. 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 Ok, kòm dabitid, m t ap tann 500 moun, men m wè la 400, 430. Se pratikman menm bagay lan. E kòm dabitid, aswè a m pral rele de twa moun. M p ap fè anpil tan non. M pral rele de twa moun. E men fò nou, m pa di moun share live ankò. Ok? M pa di moun pou nou share live ankò. Paske lè n ap sipòte yon moun, nou konn kijan pou nou fè pou nou sipòte moun nan. Nan tit lan m make It's not nice. Yeah. Anpil pawòl anpil nan peyi an sètansi, paske nou konn kòman Ayiti fonksyone, se yon enfòmasyon rantre yon lòt enfòmasyon. Ou ka wè yon enfòmasyon ap byen pase la, epi gen yon lòt ki pral vini, nan jan l vini an, l antre sa k te la avan. E sesi, menm nan zafè ankèt an Ayiti, dosye rantre dosye. Gen de dosye ki just tèlman vin avèk fòs, yo rantre yon dosye ki te bokou pli fò. Men se pa grav, paske se peyi nou, se konsa peyi nou fonksyone, li pa janm lòt jan. Nan jou sot pase yo, enfòmasyon te tonbe, anpil foto t ap pran lari, kote ke majistra Dal, e anfèt majistra Taba lan, li te pran kou, sa vle di li te pran bastonad, li te pran baton nan men mari l. Bon, se pa grav, paske gen de moun, anfèt gen de gason ki ne sanwont, konprann ki ne san karaktè. Sa ka rive men, on moun te konn bay moun kou. Sa ka rive tou, on moun te konn aji mal avèk on moun. Men, ou pa ka tounen residivis ladan l, li gon metye menn. Ou konprann, mwen menm, m pa gen absoliman oken pwoblèm avèk mesye ki bat Nice lan. Men, m chaje pwoblèm avèk aksyon ke l poze a. Paske, on fi, l ap gade Nice ki vrèman cool, ki vrèman inofansif, k ap pran petèt kou sa yo, se lè w konn misye. E jan m di nou an, E Yves Léonard se yon nèg ki mwen rankontre plizyè fwa, se yon nèg ki vrèman cool, ki vrèman nice. Dèfwa menm pale misye pa menm ka pale. Tèlman se yon nèg ki, kòmsi, ki cool, ki vrèman, franchman m pa konn kijan m ka eksplike tanperaman misye. Donk lè m tande bastonad sa a, mwen m di kyèt menn. Gon pwoblèm, gon bagay ki pa pase. Kijan l fè? Kijan l fè pou l kale yon majistra an fonksyon konsa? Men sa se pa kwayab. Antouka, m panse ke se pa byen. On nèg ou gon fi ou avè l, fi a fè de bagay ke w pa kontan, kite fi a. Oudimwens, chache yon antant ansanm avè l. Li p ap janm nòmal pou w ap kraze moun nan kalòt, kout pye, betiz. Mwen menm, mwen menm, mwen fè konviksyon m, m just di sa ak tèt mwen. E m p ap fè l pou ankenn fi, M ap fè l pou tèt mwen. M ap fè l pou manman m, ki petèt, bon, ki malad nan moman an. M ap fè l pou pitit fi m. M pa gen pou m nan joure pyès fi. M pa gen pou m nan bat pyès fi. Se pa mwen k manman yo, se pa mwen k papa yo. Se pa mwen ki te peye lekòl pou yo, se pa mwen ki te mete yo pou m fè yo bèl, pou m te fè yo vin nice, epi apre sa, pou m ap vin bat yo, non. Paske lè moun nan vin, paske chak gason anvan w chwazi yon fi, bagay la senp wi, fò moun nan nan gou w, nan stil ou, sa w vle a. Ebyen, imedyatman li nan gou w, li nan stil ou, poukisa lè w wè l kounye a w ap ba l kalòt, kout pye, w ap di betiz, w ap di moun nan tout betiz di mond. Moun nan, si w pa kapab a moun nan, ke w bay vag menn. Ke w bay vag. M panse ke Leta a pran twòp tan, moun ki responsab yo pran twòp tan. Paske nou ta sipoze leve la deja pou nou tande Yves Léonard ap reponn kesyon lajistis. E lajistis menm t ap di egzakteman sa bagay la ye. Nice, bon retablisman paske gen bon volim baton w fin pran. Se bon retablisman sèlman yo ka di w paske yo pa konn nan ki eta yo kraze zo w. Se yon majistra, li te vin nan emisyon m yon lè, e ki vrèman enteresan. Dènyèman n ap fè yon casting pou Je m'en souviens nan Oasis Hotel. M rele majistra nan premye kout fil la, m di majistra n ap bezwen w kòm manm jiri nan Oasis Hotel la pou yon nouvo film de Robenson Levens. Li di Junior, m ap gen pou m soti Channmas, donk m pa konnen kijan pou m abiye. M di a majistra, ou mèt abiye jan w vle. Li di a, ou konnen èske ap gen laprès? M di wi. Li di enben oke, si ap gen près la, ban m antre lakay mwen, m al mete m nòmal. M di enben oke, pa de pwoblèm majistra. Majistra pa an reta 5 minit, li rele m pou l di m eskize, tou sa. Bon brèf, se, pou mwen menm, c'est une très bonne personne. Yo gen dwa gen pwoblèm pa yo antre yo, men m pa wè se yon rezon pou l ap pran kalite kalòt sa yo. Men e pa pou sa m vrèman vin la a. M vin la a pou m di nou it's not nice, pou m wè ke m genyen baw! Yon nouvo pwodui ke m lanse sou mache an, epi m estime ke nou manke achte. Wè nou manke achte. Dènyèman m fè yon live ki gon pakèt moun k ap gade, lè m al gade konbyen moun k achte, pa menm gen 50 moun k achte. Li pa nòmal. Li pa nòmal. M fè yon lòt live ankò, pa t menm gen 100 moun ki te achte. E pa kont m gen yon pakèt moun k ap gade m. M di n sa deja, headset la, se mwen ki vin avè l. Donk se yon pwodui de Junior Rigolo. Mwen di n sa plizyè fwa deja, si m ta gen pou m vin ofri nou yon machandiz, se pa yon headset ke l t ap ye, paske m konn chak moun ki la gen yon headset deja lakay nou. Menm si n pa genyen l, men nou genyen yon bagay kanmenm pou n tande mizik. Donk, si m chwazi sa a, se pa rapò avèk son ke m toujou genyen kòm koda nan tout sa m ap di a. Baw! Baw la se yon son. Donk, lè m fè ide pou m vini avèk yon machandiz, m vini avèk headset la. Pandan m ap pale avè nou la, li nan kou m la. Pandan m ap pale avè nou la a, m pral rele plizyè moun. Tout moun ki vle m rele nou, just mete rele m sèlman oubyen call me. Ou konprann? Oubyen appelle moi. E nou fenk mete li sou website lan, ki se bawsounds.com, a 24 dola 99, e kèlkeswa kote ou ye dan le mond antye ou kapab resevwa Baw nouvo headset lan, free shipping, ou pa gen kenn kòb ou pral peye, free shipping. Kèlkeswa kote, menm Paris, menm Canada kote ki pi difisil nan zafè livrezon, 24 dola 99, achte headset Junior Rigolo a, se ogmante m nan lavi nou. Konbyen moun ki di rele nou? Ok, non men moun, James Baudin ou di m rele w men m pa wè siy kamera a. Fòk siy kamera a parèt. Ok, an nou rele premye moun pou nou wè kòman sa sa bay e pou n fè yon ti pale. Epi ta sanble gon jij wi ki mouri maten an nan yon rivyè nan peyi an. Donk dlo ap pran jij an 2018. Donk leta pa fè pon, leta pa fè wout. Men ki responsabilite leta sa a menm? M ta byen renmen konnen mwen menm. Bagay sa vrèman deranje m. Li deranje m wi. Ou konprann? Li vrèman deranje m. Antouka, n ap rele yon moun la a, nou pa konnen si moun sa a ap dekwoche paske gen anpil moun ki di rele yo, yo panse se yon jwèt ke li ye wi yo ka rele w. E yo ka rele w. Donk, toutotan l pa dekwoche, toutotan apèl la pa, bon, sa, moun sa pa ladan. E moun sa pa ladan. Nou pati la a. Non, Bertrand Joseph, nou pa gen pou n joure Leta. Ou konprann? Nou p ap joure, pa fè dezòd, e nou pa gen pou n joure. Wi, alo? Robert. Wi, Rigolo. Èske ou achte bar sound nan deja? M poko achte l, m ap bezwen 2 nan men w. Ah, ou achte, man. Si w ap achte, se www.bawsounds.com, ou mèt achte 2, li a 24 dola 99, free shipping, kote ou ye, kèlkeswa kote ou ye a. M ap bezwen yonn Ayiti, yonn Kanada. Men sa w ap fè. Nan sa w ap fè Ayiti a, w ap jisteman di se pou Ayiti, epi nan sa k gen ann Ayiti yo la, y ap fè livrezon an pou ou byen rapid. Depi òdè a just monte, met nimewo telefòn moun nan, li mèt te dimanch, li mèt te dimanch pou Ayiti, n ap fè livrezon an pou ou nan moman sa yo la. Li pa posib menn, pou w ap gade m, pou w ap gade m epi w pa janm achte l menn. Li trè bon. Non, m twò kouraje. Menm, wè, malgre ki w ap wè fourèt nan zòrèy mwen la, w ap wè m gen headset mwen nan zòrèy mwen. Men, wi, men se pa sa, se pa sa mwen twò kouraje kòm, m twò kouraje kòm jèn ayisyen. Thank you, man. Thank you. Thank you. Sa k pral pi bon an, se sa w pral met nan zòrèy w kounya la, e se li menm tou k ap fè bagay. Pa gen pwoblèm Rigolo. Pa gen pwoblèm, ban m rele yon lòt moun epi achte l wi menn. Ou konnen depi se sou non sa w achte l, l ap monte nan notifikasyon an. M ap achte 2. Ok. Enben, ou mèt tou fè sa la. Youn pou Ayiti, youn pou Kanada. Aktyèlman la, 4 degre di w sou wout, fè sa menn. Just fè m plezi a. Non, nou anfòm pou sa. Pa gen, nou anfòm pou sa. Nou anfòm pou sa. Enben, pa gen pwoblèm menn. M ta renmen Paske nou pa kite peyi nou pou n al jwe deyò. M dakò wi. Yeah. M dakò. M dakò. Yeah. Enben, thank you Robert, epi n ap repale menn. Kenbe la Rigolo. Ay man. Yes. Se konsa moun fè biznis. Se ou mèt rakwoche? Ok. Ok. Yeah, ok. Thank you. Se konsa moun fè biznis. Se konsa moun fè biznis. Ok. E nou pati ankò. Nou pati. Non, m pa gen pwoblèm. M ap rele tout moun pou rele yo. Mura. Bòs Rigolo. Bòs Rigolo. Èske ou achte. Monchè, m fyè, m fyè anpil menn lefè ke m ka jwenn ou aswè a pou m pale avèk ou, ou konprann? Thank you man, pale avè m. Antanke Ayisyen, m oblije achte kas la, èske ou konprann? Ok. E san manti, san manti, menm si m ta rete la, m ta di w konsa ke monchè m ap ba w nimewo kat de kredi mwen. Non, l p ap bon konsa. Kòmsi ou pran kat la, èske ou konprann? Mwen, m se fanatik ou tou, papa. Enben, se sa k fè w nan live lan. Sa k fè m nan live la, men m gon grenn pwoblèm avè w. Lage l. Ou oblije apolitik, mèt la. E ou an Ayiti, ban m esplike w. Ou apolitik? M ap viv Ozetazini, m ap viv Ozetazini, Orlando. Dan lavi, dan lavi, tout sa w ap fè se politik. Menm manje w ap manje se politik w ap fè. M konprann sa w di a mèt la. Bon gade kounya w ap fè biznis, èske w konprann? Antanke Ayisyen mwen menm mwen kwè, m kwè, m kwè, menm si m pa fanatik ou wi, men m kwè nan biznis, m kwè Ayisyen, èske w konprann? Ou pa fanatik mwen? Menm si m pa fanatik ou a, menm si m pa fanatik ou a, se pozisyon politik ou wi, men show la, depi l tonbe m pa ka pa gade l. An nou rezoud sa. M pa gen pozisyon politik. M pa gen pyès pozisyon politik. M pa ni tèt, m pa ni tèt kale, m pa lavalas. M pa nan bagay sa yo. Pozisyon politik petèt w ap di a, m pa konnen l. Sof ke m gon zanmi m ki senatè de la Repiblik ke m gen 12 an nan biznis mizik avè l ki rele Don Kato. Si Don Kato Lavalas, sa se sou bil Don Kato. Si Don Kato Aristidyen, se sou bil li. Men m byen a misye, m ap defann misye lè misye, lè yo soti pou yo manje l. Men m pa gen pozisyon politik. Ou konprann? Si Don Kato fè yon grimas, m ap di Don Kato fè yon grimas. Misye, biwo misye prèske sou katye lakay mwen. M konn pase plizyè tan m pa janm al gade sa misye ap regle nan biwo l la. Pou ki rezon? Paske m gen afè pa m ap regle. M pa gen pozisyon politik. Ou konprann? Se petèt. Ok, Rigolo, Rigolo, pa bliye sa w ap di non. Mwen menm, ban m di w sa jodi a. Fiti w pi limine ke fiti Don Kato. Ou kenbe sa pou ou, tande. Ban m di w, Mira, ou wè si m byen avè w nou byen, epi ou gon ou tonbe nan pwoblèm, m pa bezwen konn kisa m pral genyen aprè kòm pwoblèm, mwen menm m ap kanpe nan do w. Se konsa m ye, se tanperaman m. Lè m avèk yon moun, m avè w nèt. Ou konprann? Si Kato vin fè yon pwoblèm, m pa konnen, oke. Men nan moman an, m p ap sipòte pati politik Kato soti. M pa nan bagay sa yo. Men m ap sipòte zanmi an paske se yon zanmi ki, misye konn byen a moun. Donk, lefè ke misye se yon nèg ki konn byen a moun, mwen menm m pa gen pwoblèm, m byen a misye tou. Ou konprann? Men m pa gen yon pati politik, kon dayè m bay Lavalas la, li ka konn pale m de li. M pa nan bagay Lavalas. E Kato k Lavalas. Rigolo, Rigolo, m p ap kenbe w twòp paske san vou manti, fò m achte kas la antanke Ayisyen, m pa viv, kòman w di sa, m pa viv Ayiti, m toujou Ayiti nan peyi m, fò m achte kas la. Men, fò w gade byen pou w wè, wè Don Kato, m te konn Don Kato byen. Èske w wè Don Kato ka fè yon chante ki di w, Oli Manzayan, Oli Manzayan. Li pa ka fè yon mizik konsa paske kounye a, twòp move zespri akapare Kato. Li pa ka fè yon mizik konsa. Eseye vre Rigolo. M konn Don Kato byen, ou konprann. Paske lè, nan moman sa, li te gen anpil bon espri sou li. Men kounye a la, l antre nan yon sistèm, èske w konprann, se move zespri ki akapare l nèt. Li pa ka fè yon bon mizik ankò. Bon, enben, sa se yon opinyon. Enben, pa gen pwoblèm non, Mira. E, achte kas la, menn. Al òdè kas la kounye a. Fè m plezi a. M pral òdè, mwen m di w byen wi, m pral òdè kas la kounye a, m pral achte kas la kounye a. Enben, sa fè m plezi, sa fè m plezi, sa fè m plezi. Kenbe la frè m, ou tande byen m di w m pa fanatik ou men ou gon fiti limine, kenbe la bro. Thank you man, thank you, thank you. Wè, misye di li pa fanatik mwen, men fò achte kas la Mira. Yes! E kote moun ki vle m rele? Katia Jean, e kas la vann 24 dola 99, free shipping, worldwide. Se konsa pawòl la di. Ok? Lè nou achte kas la, nou fè m plezi. Jodi a gen pakèt moun ki voye videyo pou mwen. Moun ki deja resevwa kas, yon pakèt pakèt moun, donk m pa gentan poste, m poste yonn oubyen de, donk m ap gentan poste yo nan jou k ap vini yo. Tout moun ap voye foto, yo voye mwen. E mwen menm tou, chak jou, chak jou Bondye mete, m gen de bagay m ap prepare avèk atis yo pou nou. E avè Sifrael fè yon malè non spòt li menm avèk madanm ni. Si m pa t Rigolo, m pa t ap gen kòb pou m peye yo. Kòm se Rigolo ki mwen m gen rapò avèk atis yo, donk atis yo, yo ban m plezi a. M gen plizyè lòt atis toujou ki ofri m, e m gen Atougang k ap fè bèl espòt pou mwen, m gen Matyas, m gen Roberto Martino k pral fè pou mwen, m gen Mechans-T k ap fè mwen, ou konprann, m gen pakèt lòt atis toujou ki k ap fè spòt mwen. Tout moun mwen mande, moun yo di m Rigolo you welcome. Donk m pa t ap gen kòb pou m peye moun sa yo. Men se pou yo ka motive nou, motive nou. E m ap di nou ke se pa sèlman kas sa a, pral gen lòt kas toujou k ap soti ki bokou pli bèl, ki pli enteresan. Kas sa depi w fin chaje l, li ba ou 10 èdtan chaj. Aprè 10 èdtan chaj lan, ou gon kat memwa ou mete ladan l, epi s on kas wè, mèt vire l, kèlkeswa jan w vire l la li pa ka kase wè. Wè. Kèlkeswa jan w vire l la li pa ka kase matyè ki fè l la, e l p ap defòme, kenpòt jan w vire l, wè m vire l fè kòd. Wè la, wè jan w vire l la, mete retounen l nan plas li, li menm jan an. Donk se pou montre nou ke li ba epi li gen 2 ti leman ladan l. Ok, ti leman yo, se lè w mete l nan kou ou p ap bay, wè li, li p ap pèdi nan kou. Ok, se pa konplike. Donk, m panse fò nou sipòte m. E lè n sipòte m, nou sipòte yon pakèt lòt moun toujou ki nan antouraj mwen. Donk, kiyès ki mande pou m rele l ankò? Ok. Ok. Nou pati. Kounye a la, paske w mande pou nou rele w. Epi, nou pral fè yon ti pale. Chak moun gen yonn de minit, yonn de minit. Baww! Epi fè videyo voye pou mwen, lage yo nan inbox mwen, lage yo. Epi pou nou ka pale, pou nou fè reklam pou headset lan. E fò m di nou gen etranje ki achte tou. E moun ki byen avèk Ayisyen. E Ayisyen ki ka. What a grand man. Sa k ap fèt? Ah, nou poze, nou poze. Èske w. Nou poze zo, m renmen inisyativ w ap fè avèk kas sa yo, ou konprann, men si w te ka voye yon stòk Chili, li t ap bon pou moun Chili yo, paske ou konnen kominote Chili a love anpil baz, ou konprann, si w te ka gen yon stòk nan kas sa yo Chili, li t ap bon anpil. Mwen gen pou m vin Chili, m gen pou m vin Chili le, ki dat ankò, èske ant 27 ou 28 novanm. N ap vini avèk Merid Men. Merid Men, mwen m ap Flev, Robenson Lovens, gen lòt moun toujou k ap vini. N ap vini Chili. M pa konnen Kijan bagay la pral fèt? Èske se vini pou m vini avèk yon 1000 kas oubyen yon 500 oubyen yon 800? Men, n ap vini avèk kas pou moun Chili yo pandan Merit Band ap jwe anndan an, epi lè moun ap rantre pou n achte kas la. Sa se trè enteresan, Merit Band ap rive Chili le 30 novanm, men nou menm n ap la depi avan, 2 jou avan. M ap vini avèk kas la pou moun ki poko achte sou website lan. Men l ap vrèman enpòtan pou n vin avèk 2 koulè yo, nwa avèk blan. Pa okipe w Prosper, n ap gen kas lan e lè sa a n ap byen achte l, 24 dola 99, free shipping pou moun ki sou entènèt yo. Epi Chili, m ap vini, m gen enpresyon ke nou n ap bezwen kas la, m ap pote pou nou. Genlè entènèt Prosper kanpe. Bon, vwala. Donk, se sa ke li ye. M p ap twò rete non, m p ap twò rete. E m sèlman, wè, oh, Science Valbrun! E 24 dola 99 sou website lan, e se www.bawsounds.com, achte, epi ban m rele Air la sa jous avan menm ke m kite nou. E genlè gon bagay nan pi pataje avè nou. Grégory Telfort, Papa Nwèl mwen se papa m paske chak jou m leve. Papa Nwèl mwen, e Grégory Telfort, bèl atis devan Letènèl. Donk misye abite Ozetazini kounye a l ap fè mizik. Donk se yon lòt bagay, se yon lòt bagay. E Chili, n ap rive sou ou Chili. Relax, n ap vin avèk headset la pou tout moun kapab achte. Epi sa w tande a bon bagay. Antouka, e wi, 24 dola 99, free shipping. Nou p ap peye pou resevwa li. E fò m di nou semèn sa a nou vann anpil, nou vann anpil, vrèman anpil, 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 anpil. Donk, n ap, nou gentan retounen nan faktori ankò. RO, e pa ou? Yes, se mwen, kòman? Oh, sa k pase? Nou la, kòman w ye? M la ap kenbe, ou pa achte headset la? Men se pou m achte li, m pa ka, pa, non. Ou pa gen kòb, ou pa gen kòb sou account ou? Of course. Ebyen, achte kat la la. E, ou wè m voye nimewo a pou ou, ou pa menm di mèsi, pa vre, se sa? M di mèsi, oh. Ou pa li mesaj la. Ok. Non, m youn a poko li l. Oh. Sa k ap fèt la? Enben nou la nou poze. Al òdè kas la kounye a yo la. M pral eseye ankò, m eseye wi. E m ka bay yè. Non, ou mèt eseye jodi a, eseye jodi a. Kounye a lè w fini. Bon wè, m pral voye w ale pou w achte kas la. Depi m pa wè non w monte nan notifikasyon ki di Erla Sajous achte kas la, m ap bloke w sou WhatsApp. Oh! E pa vre, e pa vre. E pa vre. E pa gen pwoblèm non, la, n ap pale nan WhatsApp, ok? Ok. Dakò, sister. Ok, e se cool, se byen, wi, la, se byen. Donk, Katia, poukisa w ap Ou toujou ap di betiz anba live yo. Pa bezwen fè sa, pa bezwen nan joure. Nou tout se yon sèl nou ye, se kreyòl k ap pale la, se kreyòl k ap ekri, se yon ayisyen k ap pale avè nou tout. Pa bezwen ap joure, Katia. Ah. Tout lajounen ou bon joure. Men fò w reponn tou wi. Fò w reponn, fò w reponn, e Katia. Ou ap joure, ou pa ka fè sa non, tout lajounen w ap joure. Ok, Lindsay, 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 e website lan se www.bawsounds.com. M gon zanmi k ap ekri l la mwen la wi. E Science, ekri sit la an mwen pou Lindsay kapab wè. Vwala, wè ou pa sou sa. E bon m al dèyè Gregory Telfort, atis la. M gen atis anba live la la. Se byen. Salut. Oh. Kòman Dada fi, men se Gregory m rele. Kòman ou fè monte? E ou konnen poukisa w rele m la, sa k genyen? Èske w achte headset la deja? Oh, m poko achte l non, men fò w ta voye l pou mwen Rigolo. M poko achte l. Ah. Kouman w fè poko achte l la mezanmi? Bon, èske ou pa t konnen headset la pou vann deja? Ou pa konn sa? Men m tande w ap pale de sa, m pa konnen vrèman la. Ah, enben, ok. Kibò w ye, an Frans? Non, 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 non. Mwen pa an Frans non, m Kanada. An, sa k fè w di m pa konnen vrèman la. Enben ok. E ale sou www.bawsounds.com, fè òdè a kounye a la dada. Konbyen kòb li ye? 24 dola 99, ou pa peye yon yota ankò. Free shipping. Depi w fè òdè a, ou pa gen anyen w ap peye ankò. Tout bagay kòrèk. Ok? M wè li an US, si m ap peye l an Kanada, konbyen m ap peye l? Men depi w pase kat la, e dola kanadyen k ap moute. Dola kanadyen. Se sa ke li ye. Epi toujou 24 dola l ap ye. Ok. Ou konprann? E Katia Jean, m fache avè w, m trè fache, m pa kontan, m pa vle w ap joure moun, w ap bay. Pa gen pwoblèm mesye Rigolo. Kòm se pa mwen menm ou t ap rele, m wè m just moute konsa epi m wè apèl la vin jwenn mwen. M pa konnen. Non men, non men, twonpe w. Depi lè ou wè m monte live la, w al met fa nan bouch ou, al prepare vizaj ou, ou te konnen m ap rele w. E kounya m monte live la Rigolo. Mwen nik monte live la, m al sou li epi m ekri, m wè w rele mwen. E pa vre, m fenk antre lakay mwen. Enben, al fè òdè a kounya la. Ki kote w di m 3W, 3W, pi? Bawsounds.com. Ou mèt gad nan kòmantè yo, Symes pral ekri l kounya pou ou. W ap wè kòman sit lan ye pou antre, epi sa w tande a la, ou fò w gen kat, fò w gen kas la. M fache Katia. Ok Dada. Men wi cheri, pa gen pwoblèm mi amor. Oh, mezanmi m bliye si m an dirèk. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Non men, ou ka di mi amor ou alèz, pa gen pwoblèm. E mari w ou veye pou l pa kale w. Wi. Enben ok, ok, ok cheri, pa gen pwoblèm. Al fè òdè. Dakò cheri. Ok. Wi. Dada lage yon mi amor la. Ok, men ni. Achte kas la. Pwodwi sa a. E lè sa m ap gen m fè yon live, m envite tout jounalis. M kwè se nan mwa sa menm, se le 30 octobre. Le 30 octobre, n ap gen pou n envite tout jounalis pou vin kouvri evènman sa a. Epi n ap gentan di ki kote n ap fè konferans lan pou n lanse tou sa. Wè se baw, www.bawsounds.com. Thank you Poula. E Lagonav, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Thank you Anson, thank you. Non, Asson Prophète. Ok, e Jerry di Sweet Micky pou l share live la. E Sweet Micky pa anba live la, e m pa kwè l la. Yes, bawsounds.com. Donk, lè m renmen sa, m renmen lè nou ankouraje, nou ankouraje m epi nou fè m santi ke nou avè m e n ap jere sa k ap fèt la paske fòk nou jere. Ou konprann? Manouchka, si m vann kredi, enben ok, ou pase kat la, pase kat de kredi a, w ap wè si m te vann kredi a, si m pa t vann. Ok, èske gen, èske genyen, ok, ok, e Chermit, Chermit Derival di m rele l, e èske w, èske w, èske w prepare deja, èske w mete fa nan vizaj ou? Èske ou fò bèl deja? Paske medam yo konprann depi yo wè m live, prese yo kite live la, yo kouri al. Non, nou pa Non, mwen menm mwen la. Mwen menm mwen la. Wi. Èske ou achte kas la deja? Pas ankò. Oh! Ah. Ou konn sa k fè, Rigolo, atann, atann. Ou konn sa k fè m poko achte kas la? Paske ou te di, tout fwa dènyè yo m ap swiv ou. Ou di m kas la sa 19 ewo 99 santim. Lè m al gade m wè 24 ewo. Konbyen? Bon, sa se youn. Lè fini, m pa konprann poukisa l gentan monte konsa. Nòmalman, e desann pou l ta desann, m wè se monte ou monte l, m pa konprann bagay. Ok, ban m eksplike w. Ban m eksplike w. Pri kas la, nòmalman, se 29 dola 99. Nan lansman an, nou fè yon spesyal, nou retire 10 dola ki egal a 19 dola 99. Men li te gen shipping ladan l. Gen de kote l konn, gen de kote shipping nan konn fèt jiska 13 a 14 dola. Lè w fin achte pou 17, 19 dola, pou met 14 dola sou li, ou wè konbyen kòb li vin fè? Gen de kote se 23 dola. Donk ou imajine moun ap achte yon kas pou 19 dola, epi l gon shipping 23 dola nan men l. Li vin twòp. Donk, men kòm pri a se 29 dola 99, e kèlkeswa store w ale, jan de headset sa yo se nan pri sa, 34 dola, 39 dola, se prèske pri sa. Donk nou menm nou jwenn yon aranjman avèk konpayi yo, epi nou mete l 24 dola 99, nou fè yon rabè de 5 dola, epi nou retire shipping nan, kèlkeswa kote w ye a, ou pa peye shipping pou li. Donk, ou wè se nòmal. On bèl dread seryez tankou w, ou pa ka, ou pa ka fè sa. Met granmoun sou ou. Eh, ban m di w, di Jedka, di Don Kato pou mwen. Depi tou piti, mwen m se fanm Kafou. An granmoun. Ok. M renmen l anpil. Ou konn tande, renmen, m ap swiv li tou depi m piti. Alò, m pa bezwen di w anyen pou mwen. Tanpri, tanpri. Fè Ann jwenn jistis li pou mwen, tanpri. M konnen gwo moun sa yo, konprann, yo p ap antre nan machin sa, nan bagay sa. Men tanpri, di Don Kato fè fi la, pale avè l, di se Chermite ki voye di l sa, fanm Kafou. Di l konsa, kanpe. M ap di l sa, m ap di l sa. M ap di l sa epi m kwè Don Kato gade tout live yo wi, li gen dwa pa la nan anba live la men li pral gade l aprè, l ap wè mesaj la tou. Enben, dakò. Enben, pa gen pwoblèm Chermite. Al achte, al achte kas la, paske si w pa achte kas la, next time mwen rele w, m ap trè fache. Wi, m ap achte l, m ap achte l. Ok, sa fè m plezi, sa fè m plezi. Al achte l epi m renmen ti zanno sak la wi. E vre? Enben, sa fasil a mèt, wi. Se pa vre. Li fè mal, men sa fasil a mèt. Nan ki peyi ou ye? An Frans. An Frans. Ou pa gen dòmi nan lè sa. Ki lè li an Frans kounye a? Oh, 2 zè ou 3 zè ban mwen. Bon, m ap swiv ou 3 zè 24, 29. Bon, m ap swiv ou. Ah, sa fè m plezi, sa fè m plezi. Enben, ok, va dormir, Chermite. On en reparlera. Merci. C'est gentil à vous. All right, thank you, welcome. Bye. Ouais. Bon, et Nerline Valcourt, comment vas-tu? Katia, èske w achte kas la deja? Katia Jean achte kas la. Ok, donk se sa ke li ye wi. Nou n ap fè biznis. E gon zanmi talè a li di li vle m pa fè politik, men lavi se la politik. Paske kanmenm, menm pou manje se politik ou fè. Donk Ayiti, peyi fatra sa m wè la, peyi pousyè sa m wè la, franchman si se pa politik ki fèt tout bon vre, n ap rete nan sa n ye. Bon, gen moun m tande gon 17 oktòb k ap vini, se yon bagay yo anonse. M pa sonje m di nou, m pa nan kraze brize a pèsonn, m pa nan vyolans a pèsonn, sous aucune forme. Depi yon moun se liy vyolans lan w pran, Junior Rigolo pa avè w. Se pou lajistis met kòd nan kou w, pou yo mare w, pou w al pije pèn ou. Manifeste pasifikman. Ok? E Ok. Science, pandan m pale avè w la, èske w wè gen òdè ki fèt la? Pou m wè si gen moun ki ban m verite. Èske w wè gen òdè? Si gen, just di m. Ok, Wòldina Cadet blofè. E la belle la belle e Gonavienne. Sa k fè w pa ka achte kas la? E pa Washington ou ye? E Washington ou ye, ok? Nèyine Valcourt, èske w achte kas la deja? Ex-Wapper! Èske w achte kas la deja, Ex-Wapper? Frè, ti frè Topi Ex la. Èske deja? Fò achte l. Wè, se www.bawsounds.com, just achte kas la, achte headset Junior Rigolo a, sa ap fè m anpil plezi. Ex-Wapper, sa k ap fèt? Se sa m ap di. M ap mande, èske m pa ase popilè? Paske, yo, bagay mwen nan men m la, m ap tann pou just pran l epi m tou al òdè l. Ah, Ex-Wapper, se ou ki di sa. Non, m konnen Kanada w ye. Mwen ni ou ni Topi Ex, nou kite peyi a, n al etidye oubyen n ale pou rezidans? Lè m vin nan show la, ou sonje m te di w m ap pote paw manman m, paw pitit mwen, ou t ap trip. Wè, wè, wè. Ou antre yo. Sorry. Ou antre yo. One love. Kote yo? Ah, Non. monchè. Non. Eya, nou la cheri. Manman m reponn li la. Non, m konnen manman w la wi. Ou konn ba yo? Wè, m konnen l la. Nan, non? Rigolo. Al achte kas la Ex-Wapper. Bon, notifikasyon pral moute kounya. Li sipoze monte wi, paske w ap achte. A Rigolo manman. Rigolo, enben manman, m pa atis vre. Kot Topi Ex? Kot Topi Ex la avè w la tou? Topi lakay li a madanm li. Ah, li te resi gen madanm nan? Depi 14 ans. Non chè, eh, pa madanm sa. Li 14 ans ansanm men yo marye plis de 6 ou 7 ans, m pa konnen. Tout lè, tout lè li konn vin nan emisyon an, se sèl fi sa li te genyen? Pa bay manti. Madanm li. Non, e lòt. Madanm marye l, Rigolo. Li pa, ah, men te gen lòt bagay sou kote. Rigolo, w ap poze Toby kesyon. Manman, man dirèk la. Manman, al pran kat de kredi w lan, vin fè, vini, vin fè Rigolo vann ou. Kote? Live wi. Rigolo, ou gon dezyèm moun ki pral achte la. Kòman w ye manmi? Kòman w ye? M la wi. Lapè avè w. Mè wi, mèsi. Ok. M priye pou ou wi, chak jou m ap gade w. E, enben lapriyè a bon pou mwen wi. Mèsi bokou, sa fè m plezi. Paske m renmen w anpil. Dakò, mwen menm tou manmi. Ou gen gwo kontak fanatik mwen wi. Ou gen 2 kliyan la aktyèlman la. Enben, Extra Pain achte kas la. Sa de ou vle. A nenpòt la, depi l ka pase achte kas la. A www.bawsounds.com. Yeah, yeah, epi kas ou ap vin jwenn ou nan kèlke jou. Ant 3 a 5 jou. Bon, sof Kanada, Kanada ka pran 7 ou 8 jou paske ou konn Kanada. Depi l vin jwenn mwen se sa ki enpòtan. Donk, okontrè m gen videyo moun Ottawa ki vini deja, moun Ottawa ki vini, moun Toronto, donk ki vini la, mwen pral poste yo. Non, enben ok, pa gen pwoblèm, Rigolo. Yes man. Ay brother. Nou wè, nou wè m gen, nou wè m gen moun k ap priye pou mwen. Manman Topi X ap priye pou mwen. Yeah, misye frè Topi X Tibo. Ok! E. Yo, depi siy kamera a pa ap moute an vè devan non, sa vle di ke ou pa gen, ou pa gen, ou pap gen, ou pap jwenn kòl la. Kòl la pap pase menm si m rele w, m pa, li pa, li pap, li pap ban m e, opòtinite. Èske tout moun ki la achte? M konnen gen de moun la ki pap menm di m rele yo, menm si yo just wè m, epi yo di ok ban m sipòte Rigolo, menm si m gon lòt headset deja, menm si m pat genyen, n ap sipòte Rigolo paske fòk nou ogmante Rigolo nan lavi nou. Ok, men Nerline di m rele l. Ok Nerline. Paske ou popilè anpil sou Facebook Nerline. Anpil moun ta renmen konn konnen w, ta renmen tande jan w pale. E Maïcha, m konnen kas pa w la nan men w deja. Hi! Kòman w ye? Mwen la! Ou anfòm? Wi, Rigolo, sa m te vle w fè, m te vle w pou ta mete, pou ta fè kòp, kòmsi pou ta gen foto w, kòmsi pou ta mete bagay avèk foto w pou nou gen yon nan, kòmsi mwen m ta renmen gen yon nan, nan, W ap pale de sa? Nan China mwen. W ap pale de sa? Ok, yes, yes, I'm gonna do it now, right now, babe. M ap just monte sou sound, kòman? Baw sa, non sa, non sa, WW. Non sa pa sou, sa pa, sa pa sou bawsounds.com non, sa e just pou m fè emisyon an. Sa ou se, son bagay m te fè. Oh, men si, se ou m vle, se ou m vle, se ou, se ou. Kòmsi mwen vle pou m gen yon nan China, m ap gade w. Mwen menm se pa, mwen gen cash m chaje w. Ok. Sètadi, mwen ta renmen m gen yon pwodui ou menm pou, kòmsi pou fè yon bagay avèk foto w, ak tout jan w konn abiye, mete bagay chè sou ou, Bon, ban m wè byen. Yo toujou chè. Ok, wi, se, wi, wi, ou ko, yes. Se pou fè yo pwodui, Wè, wè, sa. Yes, yes, with your name, exactly. Enben bon, sa w fè, se sa m te vle pase. M poko, m Avèk pou mete, pou fè linèt, pou fè, kòmsi nou bezwen kepi, pou make Rigolo, se sa m vle. Non, pou kepi an, pou kepi an, n ap travay sou sa, e makèt la deja al jwenn, l al jwenn e manifakti an Japon, e nan semèn yo la, n ap gen, n ap genyen, n ap genyen egzanp sa n ap gen pou n met deyò yo, pou kepi an. Pou linèt la, nou panse sou sa tou, men nou konn linèt tèlman se yon bagay ki presye, m tèlman renmen linèt, tankou wè linèt sa a, Linèt sa a, si w byen gade, byen gade. Ban m mete pou ou. Wè. Sa a se yon Gucci. Men pandan l Gucci an, si m pa ka fè yon bagay nan nivo sa, yon bagay nan nivo sa, m santi m pa alèz. Antouka, antouka, m la tou, m la tou, m la tou. M pa mal. Se ou m te rankontre, se ou m te rankontre nan Mary New York lan. Yes, baby. Oh! Yes! Ok. Yon bèl fi wi. That's me. Yon bèl fi wi. Oh, m pa okipe w. E yon granmoun mwen ye wi, Rigolo, 47 an m genyen wi. Konbyen w genyen? Bay serye. Ki laj ou genyen? 47. 47 an? 47, an mas m pral gen 48. Non, sa pa rele granmoun. Sa pa rele granmoun. M panse w te byen plis wi. Non, sa pa granmoun. Sa, se just. Ou gen bagay toujou. Ou gen bagay ou ka fè. Woy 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 gade ou konn kòman moun yo dim sou Facebook m pat janm konprann tout lè yap dim sa map ri. Men sa aprè, m tande m gen free night. Ah non. Men m pa konn sa k rele free night. E mwen menm pou sa m te wè New York la, e pa free night ou gen ankò menm. Pa okipe w non, Rigolo. Ou gen free night ak tout shipping. Free night ou ak tout shipping. Yo annuiye m anpil. Wi Rigolo, se pa se vle m pa vle kas la. Pase nan machin mwen, tout afè mwen, m deja gen tout bagay. M pa twò vle kas lan, men m ap achte l, just achte l. M just m ap achte li pou pitit mwen an, m ap ba li l. Men mwen menm se Si w pa achte kas la, sa vle di w pa sipòte m. Tout moun gen l nan machin yo deja. Se sa w pa konprann non. M ap fè l o. Si m pa, enben, si m pa, si m pa achte li, e kòmsi e sou blòf m ye avè w wi. M ap pran pòz mwen, m ap monte nan notifikasyon, m ap konnen, m ap wè. An verite, Dieu, kou m fini la, m pral fè l. Kou m fin pale la avè w, mwen pwale fè li. But mwen te vle konseye w pou fè kòp, pou fè kepi. Kòmsi mwen menm se rèv mwen pou gen kòp la. Se kòp la ki enterese m. Ebyen, e pa, pou m mete w nan China. Y ap vini e ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt tout bagay nou ou di la yo, y ap vini. Au fur et à mesure, n ap, n ap avanse, e se biznis ke n ap fè. Kepi, kòp, linèt. Enben, pa gen pwoblèm non, Nerline. N ap avanse. Enben, ok, cheri, pòte w byen, mwen byen kontan ti envitasyon sa. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Al òdè kas la kounye a. Non, m pral fè l kounye a. Alright, m ap kite live la, m al fè l. Ok. Bye bye, good night. Yes, se konsa wi la. E moun yo ap ekri. Non a, e poukisa w ap di sa? E, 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 li pa granmoun anpil, li pa granmoun. On bèl fi wi. On trè bèl fi. Antouka, mwen espere ke tout moun ki la nèt, nou gen kas lan. Paske mwen menm, se mwen n ap sipòte, m ap sipòte nou tou. M toujou di n sa, m travay di pou nou, pou m ban nou plezi. E jiska prezan la, pandan m ap pale avè nou la, pa gen yon cho televize an Ayiti, e menm lòt kote, tout lòt kote ke yo fè yo, ki gen popilarite pi lwen ke Zye genyen, ki gen view nan moman la m a 20 milyon, 20 milyon view sou YouTube. Donk se, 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 se pa, se pa yon, se pa, se pa yon bagay piti, se a di ke nou konsome m. Donk mwen lè m ofri nou sa, se pou nou just achte l. M prale, m p ap rete twòp, m p ap rete twòp, m ap lage nou, epi n ap refè yon lòt pale ankò pou nou kapab achte kas lan. Epi dimanch pwochen, dimanch pwochen m ap genyen kas Meridmen nan nan Pi Lwen Ke Zye k ap gen Jude Jean ladan l, Flav, Graphy Jules, Robenson Levens reyalizatè a, Kako, epi kiyès ankò, tout mesye sa yo nèg yo pral met plezi sou plato a, son bagay anraje pou jwenn tout aktè sa yo sou plato a, nou pral pale, nou pral di koze, epi se bèl bagay, bèl bagay nèt ale. Antouka mèsi tout moun ki te la, e al achte kas la fèm plezi, fèm plezi, e ou konn sak fèm plezi se ke chak fwa yon moun achte kas lan, epi lèl voye foto a mwen oubyen l voye video a, ou wè gon kontantman paske moun nan resevwa yon bagay ki bon, li resevwa yon bagay ki byen prezante, li resevwa yon bagay ki just egal a li menm e nap travay toujou sou kalite yo e kenbe la pa lage e kontinye sipòte m sa ap fèm anpil anpil plezi m swete lèm soti la poum jwenn over 100 moun ki achte paske lè nou achte sa fèm plezi mèsi tout moun ale kenbe la pa lage epi baww paske zòrèy ou merite yon lòt bagay.